Men zen an, men zen an. Si nou bezwen konn zen an fè, kot ti bredjenn nan pwen an fè, tout ti medam sou yo fè. Sa k pa ka kenbe rele anmwe. Si nou Di yo pa kwè sa, di yo pa kwè sa, di yo pa kwè. Men gen yon pakèt moun, kòmsi yo sûr de sa, yo te la, yo mete, yo mete, yo mete, yo mete, yo mete, yo mete. Oh! Nou pa gen fanmi, lè n chita n ap antre nan manman yon moun ou pa konnen. Ou pa gen manman, kòman w santi w lè yon moun antre nan manman w? Kòman w santi w lè yon moun rantre nan manman w? Paske nou se youtubez, paske nou se figi piblik, tout moun gen dwa pou moute rezo sosyo pou denigre nou, pale sa yo pa konnen. Mwen m gon avni, mwen m gon vi pèsonèl, m gon tras pou m kite pou pitit mwen. E sa fè nou wè lè m te moute sou rezo sosyo, m pa t moute ni nan vann kò m, ni nan pran mari moun, ni nan fè bòz, ni nan eksplike vi prive m. On sèl bagay m ap di nou, pa site non m. Pa site non m. Ou wè mwen menm, m pa t janm te konn moute rezo sosyo pou m vin denigre pyès moun, pou m vin fè zen avèk pyès moun. Moun moute sou rezo sosyo. Pandansetan ou menm, ou wè aprè Widiana te fin fè live li an, m wè live lan, m gade live lan. M pa di ni moute, ou wè, kite m fin fè live lan wi. M pa di ni moute, m pa di ni desann. Gen yon pakèt moun k ap joure, gen yon pakèt moun k ap di m betiz. Gen moun ki menm arive di konsa mwen egri paske feyton Widiana ap mache. Non cheri, m pa ka egri paske feyton Widiana ap mache. M pa, se pa, se premye feyton Widiana ki gen mache. E mwen menm te toujou gen feyton ki konn mache. Si n pa, si n byen raple n ap sonje se fòt ou manman. M te choute se fòt ou manman, se Widiana ki te jwe wòl manman m ladan. Widiana te kite feyton an plen tounaj, li pa t vle vin choute. Paske poutèt malgre, poutèt yon ti diskisyon ki te gen, pa t menm gen rapò. Hein, li te kite feyton an, se kout plim pa m m te fè, feyton an t ap fini a 30, m te oblije fini l a 20 epizòd. Ok, Widiana te moute live, li te di m konn dòmi sou ravèt, m konn leve sou ravèt, m se fanm anba, m dis m dat. Men m on jou, èske n te wè m moute sou rezo sosyo vin defann tèt mwen, ni vin pale, vin site non Widiana mal? Jamè n pa t janm wè Milova fè yon bagay konsa. Moun k ap jije, moun k ap di sa yo pa konnen. Se fòt ou manman, m t ap fè 30 epizòd. Depi sou konbyen epizòd Widiana te kite l? M fini l san li, m fè 20 epizòd. Si m ap choute yon feyton ansanm avèk yon moun, ou sipoze respekte m. Si w di m yon mo k deplase m, m ka chwazi di m p ap kontinye jwe avè w ankò. Paske ou menm ou jwe pou mwen, n ap jwe, nou te fè echanj. Ou jwe pou mwen gratis, mwen jwe pou ou gratis. Ou fè m yon bagay ki pa sa, ou di m yon mo ki deranje m, m konnen mo sa pa ka pami moun, se moun ou ye, mwen m pa moun, mwen menm m rete nan limit pa moun mwen, m retire w nan feyton m, m ap fè kout plim pa m. Ou menm degaje w nan feyton pa w, fè kout plim pa w, rezo sosyo pa t bezwen konnen, paske lè w te lakay mwen ou te trete m gwo Gwo betiz ou te trete m nan pat gen pyès moun sou YouTube ki te konnen. Eske nou wè m moute m vin fè live, m vin jistifye m de Widiana? Non, m kite l di sa l di yo, fanatik yo lapide m, bravo pou li. Li byen pase, men kanmenm m konnen gon jou tou, gon moun k ap moute vini. E si gen de seri de moun nan feyton l te jwe k ap moute ki t ap pale li kraze feyton yo, pa t ap gen dlo k pou te lave l. Kòm se mwen menm si yon moun joure m, m pa gen san. Hein? M pa gen san, se nou menm ki gen san pou yon moun trete m gwosè mo l trete m nan pou m te wè m kanpe devan kamera ap jwe pou li ankò e se si gen anpil moun ki pa pale avè m pa rapò a sa Widiana fè m deja. Gen anpil moun lè yo wè m nan kòlèt Widiana yo di Milova w konn manje sa moun pa konn manje depi m ka retounen nan Widiana e nou tout la wè sou rezo sosyo a Widiana konn ap mande antant mwen di non m pa dakò paske m konnen se yon moun ki maledve li di moun nenpòt sa l vle e m pa pran sa nan men yon moun. Depi yon moun ou vin ou derespekte m, mwen menm m ap klase w nòmalman e m retire w nan kòlèt mwen. Nou menm paske l fè yon live, li vini li bay vèsyon pa l, epi nou menm nou vini nou tonbe di m betiz. Nou tonbe m di m betiz, nou tonbe di m egri, paske feyton m p ap mache, paske dis, paske dat. M pran yo ak tout fòs, ak tout kouraj. Èske n te wè mwen menm m te vin moute, m te vin jistifye m? Èske n te wè mwen menm m te vin moute, m te vin pale? Non. Tout moun di tout betiz yo vle. Men, se pa sèl mwen ki konn kite feyton. Li menm li konn kite feyton moun nan wout tou. Ok? Li menm li konn kite feyton moun nan wout tou. Lè l te kite se fòt ou manman. M te moute vin fè live. Non, m pa t moute vin fè live. Donk pale sa nou pa nou konnen. Ok? Pale sa nou konnen. Non, pale sa nou pa konnen. Sa deranje m lè yon moun moute ou wè yon moun fè yon live, ou pa konn pye l, ou pa konn tèt li, yon moun fè yon videyo, epi ou menm gade valè moun ki pale byen. Gen de seri de moun ki di non, m pa kwè Lion ap fè yon bagay konsa, m pa kwè Milova ap fè yon bagay konsa. Yow! Depi w konnen. M enpòtan pou ou, m jwenn yon pwojè pou ou, m enpòtan pou ou, ou sipoze ban m respè. Tout moun ka gen fout, tout moun ka gen yon mèrd ansanm avèk yon moun, men avèk limit. Ou depase, w trete m yon mo w pa t sipoze trete m, e nòmal pou m di m kanpe. E w jwe pou mwen, m di w m kanpe w, m kanpe w, m a fè kout plim pa m. Pa gen rezon pou w ap vin pot moun rezo sosyo plent pou mwen. Lè sa t ap fèt la, èske moun rezo sosyo te konnen? Lè n t ap byen ansanm la, èske n te vin mande moun rezo sosyo? Nou te fè l antre nou nan telefòn. M ap tou di nou sa. Nou santi di sou rezo sosyo, gen anpil moun ki pa gade nou, paske nou parèt lèd, nou parèt sal, nou pa yon egzanp pou pitit yo ankò. Ann sispann, lè n gon pwoblèm ansanm avèk yon moun, chita reflechi di, èske m pa t antò? Èske m pa t di l yon bagay ki deranje l avan m moute pou m vin denigre l? Tout bagay nou se YouTube. Wi, ann pran egzanp Anabelle, m fè gwo zen avèk Anabelle. Nou janm wè Anabelle vin moute ni sou stati ni sou YouTube li vin pale mi de Milova. Mwen ansanm avèk Fedna, nou toujou fè diskisyon. Nou toujou fè diskisyon. Yes m son sanwont m pat sipoze la nan pitit sa ankò. M at bèt li, men gon bagay ki rele kè sansib. E paske m te gen kè sansib ki fè m te tounen nan li. M pa gen pwoblèm ansanm avè l. Li mèt moute rezo sosyo paske se abitid li. Mwen menm m pa gen abitid moute rezo sosyo denigre moun. Ok? Li mèt moute rezo sosyo toujou denigre Milova pou l parèt byen. E sèl sa m ap di piga nou site non m ankò. Paske m santi m ase, m santi m wont lè yon moun ap di nou pa yon egzanp pou pitit mwen. Kisa n ap pote pou pitit mwen? Zen? Kisa n ap pote pou pitit mwen? Mache gouye? Ki egzanp nou pote pou pitit mwen? Goumen pou nèg? M santi m wont, se san m genyen tou. Oh! On bagay pale lakay mwen, nou nan yon diskisyon, sa rete antre nou. Ou monte rezo sosyo, ou vin jistifye tèt ou. M pa jistifye tèt mwen. Ou menm ki gad live li, ou menm ki gad videyo l la, di èske se vre moun nan ka kanpe li tonbe di yon moun betiz san moun nan pa fè l anyen? Èske l ka rete di moun nan yon sotiz san moun nan li menm li pa t di l yon bagay? Moun nan jwe nan feyton ou jwe nan feyton pa l. M ap di sa pou tout moun, tout aktris YouTube yo. Yo jwe nan feyton ou jwe nan feyton pa yo, yo vini a midi inè. Yo nan feyton pa yo, yo vle ou menm pou vini a dizè. Li pa fèt konsa. Ou ka gon pwoblèm, ou ka gon reta, ou vini 10, onzè. Men e pa toutan ou leve midi inè w ap parèt nan tounaj moun, epi ou met cho nan tounaj pafwa moun nan vini a dizè, moun nan pa reta avè w. Ou konn sa, nou konn sak pase, avocat du diablo, moun di dyab yo, moun kap pale sa yo pa konnen, moun lè yo wè yon moun poste yon video yo tonbe lage tout vant yo, yo tonbe pale, yo tonbe di dis, yo tonbe di dat, yo tonbe jistifye, yo tonbe denigre yon lòt san nou pa konnen. Yon sèl bagay map di nou, kòm nou menm nou se, nou se, nou se, nou se. Nou se sen, nou pa konn fè erè, lè yon moun di nou yon mo, nou pa konn reyaji, bravo pou nou. Ok? Bravo pou nou. M santi m wont, m santi m jennen lè w tape Milova sou YouTube pou wè valè bagay moun ap di de mwen, e sanm gen tou. Li pa pote fwi pou mwen lè yon moun moute ap denigre m pou w antre anba live la pou wè se betiz, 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 betiz. Yon nou tout la pa ka met tèt nou ansanm. Si sa fon feyton, feyton mache, sa sipoze egri. Si sa gen pozisyon ke yon lòt, sa sipoze egri de sa. Nou pap met tèt nou ansanm, nou ap pale lòt mal, nou rann lavi moun enposib. Antre nou menm nap fè chichi chichi, moun pa ka fè yon blag sou yon moun nan yon tounaj, paske yo pa konn kòman nou pral. Men zen an, men zen an, si nou bezwen konn zen an fè, kot ti bredjenn nan pwen an fè, kot ti medam zuzu m yo.